la, man? Oh, sa k ap fèt, papa? Oh, nèg ou konnen, nèg poze, man. Sa se madanm nan, man. Ah, monchè, e fanm nan, monchè, la. M fè fanm nan antre. Sa k pase la, ou vin chache l, man? Ah, wi, m t ap tann li la, ou konn. Ah, non, non, wi, man. Ah, monchè, nèg yo te di m pa p antre madanm mwen. M oblije antre fanm nan la pou m al moutre nèg yo l. E taksi a m ap tann la pou m al nan baz la avè l, papa. Kontan, man. Kontan wè madanm ou, man. Ala serye, bro. Èske w ka gen fanm sa pou kont ou menm? Ah, monchè, non, e fanm mwen li deja. M pa ka pataje l ba. Hey, m pa ta renmen w al moutre nèg baz yo fanm sa. Non, monchè, fò m al prezante l yo, monchè. Non, non, yo panse sou blòf mwen te ye, yo panse m pa ka antre fanm nan. Fò m al moutre l yo, fò m al moutre nèg yo l, monchè. Kèt, man. An palan de sa, man. Taksi a m ap tann la, bro. Ah, taksi an. Yeah. Enpòtan, wi. Nan baz la m ap tou vire la. Cheri ou bèl. Konprann? Konprann, pase fanm nan, fanm nòmal, yo pa manke moso. Original fanm. Bon kreyòl. Sa w di a e sa, wi. Ah, yeah, bon kreyòl. Cheri. Awa ou pale, ou pa di anyen. Cheri, taksi a pral, cheri. Cheri, ann al wè. Se mari m ki pale avè w. Cheri, ann ale, bon, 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 bon. Se mari m ki pou pale avè w. Enpòtan, wi. Ann nou monte deyò ansanm. Nou konnen e Mass Konpa kraze elit lan nan men Roody Roodboy, men mwen kò a la rive bat wi. Ah, ou konn Gracia yon ti bat kò li, l ap bat kò l. Ah non, misye sipèsta li ye vre. Sa w di Guy Wewe? Misye mouton e sipèsta li ye vre. Monchè, konn sa ki. Mesye, nou pa konn sa k gen la? Oh, ou vini konsa avèk tout se tout pou ou sot kouri menn. M wè blan avèk yon fanm la menn. E pa ti fanm non menn. Ki fanm, ki fanm nan sòti? Misye yon fanm la avèk la, e pa ti fanm non menn. Ah, fanm misye te di l ap antre a, l antre l vre? Ah bon? Fanm nan klè anpil wi menn. Nou mele isit. Fòk ou ralanti tou, ou genlè pale afè moun twòp. Non men, e pa pale afè moun non men, fanm nan byen kanpe anpil. Kote misye ye la, kote misye ye la? Èske rive la monchè? Sa l ap fè? Pa fanm nan men, m te kite l menn, ou konnen men menm, se bagay la m te gen nan menm, se moto m te gen nan menm, misye li menm, se taksi l pran menn, taksi a, moto a pi rapid menn, ou konprann? Men m gentan rive menn. Misye ap parèt la. Misye rive la, misye, nou pa ka kite fanm sa ale konsa pou n pa pran bagay. Y ap di son espyon ye tou. Talè, talè, èske misye ap vin a fanm nan? Misye ap vin a fanm nan. Ah bon, si misye ap vin a fanm mesye, m fè yon ti demake, di m pa la mesye, Dieu pa la. Ey, mwen m di nou bagay wi, fòk nou mwen menm, jan m di nou mesye, fòk di nou nou bagay pou n fimen pip nou mesye, fòk n fimen pip nou mesye. N ap fè sa, n ap reflechi. N ap degaje nou pou n wè sa k ka tonbe menn, madanm misye bèl anpil wi patnè m. Mesye, non, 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 nou pa ka wè nan madanm nèg la bèl mesye. Nèg la fè efò, l antre madanm li mesye. Sa ka rive yon nèg al file madanm nèg la. Mwen menm m pa pral file l mesye. M pa ladan. M pa ladan mesye. Mesye pa gen bagay konsa, depi balon an nan pye yon nèg, yon nèg se li te jwe avè l. Nèg la tonbe afè l gade. M pa ladan. Nèg la depanse kòb li, antre madanm li mesye. Mesye, sa k ap fèt la, mesye? Oh, blan Wouli. Ah, ah. Mesye, sa, m sot chache fanm nan la. Ah, e madanm mwen, mesye. Men an palan de sa, gon nèg. Bonswa, bonswa, bonswa. Kot Jet la, mesye? Jet la. Ah, Jet la, Jet la. K ap fè aktyalite. M panse misye te nan baz la. M pa ka salye non lòt fason non, se yon respè li ye. Èske se blan? Bon bagay konsa li ye. Zanmi. Ah, monchè. Madanm ou bèl wi, papa. Felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon. Zòt nan fredi a. Men blan tou deja, wi, banm chwa avè l. Ou pa ka bon, sa yo. Tou deja, blan. Ah, mezanmi. E, mezanmi, tout se blan ou li? Dèyè toujou, papa. Ah, bon. Gen bagay. Men priye pou n priye Bondye pou n degaje nou regle koze a pou n antre moun yo epi. Pwofesè wè. Gen bagay. Pou nou ka menm jan avèk mari m pa vre cheri? Eh, blan, ou ka pipi klè anpil wi la. Ou ka pipi klè wi. men. Poze, poze, poze. Byen ke frè cheri a pa di nou non mwen, non pa mwen se Stéphanie Aliès, kòm m pa konn kòman nou rele. Ah, ok, Stéphanie Aliès, anchante chérie. Pa gen pwoblèm. Enben, an dansan. Dakò. Tout ladan. Deja isi a, tout nèg yo rele. Gen bagay la, wi. Guy Wewe. Guy Wewe. Anchante ou menm mesye. Bon, mwen menm, ou konnen, non pa m nan se Milo Franso, men gon ti jwèt m rele Anperè Milo Franso. Si w ta abitye di Milo Franso, ou ka di Anperè. E ou menm mesye? Non pa m se Maxon Milo mwen. Ok, m kontan wè nou wi. Mesye te pou pa vire fè m rewè nou yon lòt fwa. Nou la, nou la, n ap plis pale. M ap rive lakay mwen mesye. Fò m te prezante m. Tchaw, tchaw. Orevwa. Tchaw, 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 tchaw. Tchaw. Mesye sa menm fou. E mari m ki zanmi w wi. Hey, mezanmi. Tèt chaje. Kèt, nou fatig mesye. M santi m raje, sa m ta fè la. Te m rele pou m kot nèg yo ye. Sa k ap bay la baz, kòman nèg yo anba menm? E wi, èske blan anba a menm? Èske la madanm ni? Ah ou konnen depi lè blan gen matant fanm nan nan baz la la blan pa nan baz la menm non konnen lap pwofite de madanm ni ou konn. An depi lè madanm misye a vini an misye pa prèske poste anba menm. Li pa poste ditou ou konn sa m vle di w la lap jwi madanm ni ou konn sa m vle di w la an palan de sa papa mwen gen yon boul bòlèt wi papa. An bòlèt kiyès menm moun nan ki te bay boul sa ankò? Ah wi menm moun nan wi papa. Ah dam sa fèm pèdi twòp kòb monchè. De tout fason. Ah de tout fason map rive anba de tout fason map rive anba papa. Anben ok. Anben ok ou konnen. Map rive baz. Ok kolòn. Kèt, fanm sa tou gon fake boul lap bay, m ta pèdi bèl kòb nan bagay sa ye la. M ta tounen al jwe bòlèt sa ankò, sa m ta fè la? Kèt, fòm rive anba vre. Sa k ap bay la mesye? Byen la frè. Poze tchou. Bagay sa ye, e gen kòb nan kay la. Oh, avan kòb la papa, sa m te pale avè w la, ou rezoud li men. Nou vin ak kòb la mwen pou bòlèt la men. Ah, monchè, gen yon fason m te benyen fè, men mwen menm m te benyen jwe bòlèt la. Sa w konnen k rive papa? M kreye yon may sou yon frè m menn, m di misye gen yon vè lanp ki kraze nan men m. Lè m misye di m, m di y ap ban m pwoblèm pou poutèt vè lanp lan ki kraze nan men m nan, m benyen remèt li. Ou konnen nèg pa engra. M resi al siye yon vè lanp sou tab li, l ban mwen, m oblije, m tou kraze l depi devan pòt lakay li a. Men m rive, m pa rive lakay mwen avè l. M panse m t ap jwenn kòb la pou m te ka ba li a. E konsa bagay sa rive. Sa vle di, ou wè nou e ton nèg di. Ah, e sa l ye, papa, e sa l ye. Men ou konnen wi, rasta ye, rasta pa bay manti non, papa. M kwè nan ou, frè m, m kwè nan ou, papa. Ey, Jezi, an palan de sa menm, ann kite kantik ann pran priyè. Apa depi blan parèt a fanm nan la men nou toujou demake, e sa k pase menm? Ah monchè, nou pa timoun piti mesye. Nou konnen ti bout e ti vil la la manke fanm mesye. Ou pa, nou pa konnen gen fanm mesye k pap pran zanmi mennaj li. Se bagay klè mesye. Ki yn fwa ke li vin wè m ta a blan la, nou pa konnen lè m bezwen ba l ti je dou li pral di oh misye e mennaj zanmi m li pap ret sou mwen. Ou wè sa m di nou an? Ah, ou konnen anperè a depi li gade w, si malè a pral rive l fòk li di w sa. Paske anperè a frape. Nan bagay pran fanm sa, n ap pèdi wi. Nèg k ap radote w, nèg k ap radote w. Nèg k ap radote w. Ey! Se pa ti nan mwen, men anperè a depi l wè fò l di sa. Non, maestro. E depi nan vant manman m map eskize trip tonbe nan fwa wi pa la m ta vin mouri monchè pa fò. Anperè pa bay manti non, depi l wè fò l di wi. Monchè sa e fake zanmi. Zanmi pa fonksyone konsa menm. M pap kite sa la menm. Zanmi rete zanmi, zanmi son frè. Li mèt fake. Se nèg ap frekante madanm li la, paske li te gentan ap file madanm nèg la mesye. Fake zanmi. M pa ladann menm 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 nan mouvman sa. Mesye, sèl bagay m ka di nou mesye, nan ti kèps la bwè a, bwè nan kèps la, respekte kèps la. Bay granmoun lontan tou, bwè nan vè a, respekte vè a. Gade misye gen kounya kap pale de dènyeman la m tande li tap bay fanm nan je dou kounya gen tap vin pran pòz diferan. E pa misye ou te fè sou telefòn nan. Wi, misye kap bay li.